pran tout sa moun yo genyen kòm pwopozisyon de sòti de kriz, yo te mete yo ansanm. Se sa k t ap vin bay konsèy la. Konsèy la. Ebyen, 2 mwa aprè, gen anpil moun ki di ke yo poko wè kisa konsèy la bay kòm rezilta. Bon, sètènman gen moun ki di se twò bonè tou pou yo wè sa l bay, men pa gen twòp dilijans. Men gen de moun ki di yo pa menm santi si koze konsèy la ap mache la. Egzakteman. Men pandan nou wè l p ap mache oubyen yon lòt moun estime l pa mache a, ebyen anndan an gen zafè. Premye bagay la, se ke. Andedan primati a, wi. Wi, se Villa d'accueil ke yo itilize kòm syèj prezidans lan kounye a, paske nou konnen anba a, li pa ko vrèman twò adapte pou mesye, paske kesyon sekirite. Bon, anfen, se pral son bagay ki bare kounye a, fèmen, mete sekirite. Wi, men fèmen an tou. Yo konplike kanmenm. Gon kote pou yo soti pou yo antre anndan an. Se pa anndan mesye yo pase tout tan yo. Ebyen, jiska prezan, nou wè. E pou prezidans konsèy la, se tankou yon chèz mizikal li te prèske ye la, paske t ap gen 4 plas pou 5 moun. Bon, pou kounye a la, nou aprann ke Fritz Alphonse Jean li menm li fon poze. Li toujou 4 la, wi, menm lè Wi, li toujou 4 la, men si li te 5, li t ap 4 plas pou 5 moun. Sètadi moun ki chita avan an, se li menm ki t ap jwenn posibilite. Bon, gen moun ki krenn ke on nèg la, li pa tou chita la epi li pa dakò pou l bay espas la a lòt moun yo. A, moun ki pral vin avan an? Egzakteman. Sa se kesyon moun ap poze. Men sa ki atire atansyon moun dènye jou sa yo, Rives, se kesyon kabinè a. E gen moun ki panse ta dwe gen yon kabinè pou konsèy la. Sètadi, se pa yon prezidan, se pa 5 prezidan oubyen 9 prezidan ki genyen, men se 9 moun ki jwe wòl prezidan. Men entansyon an se sa l te ye, men se sa m te tande nan tout radyo k t ap klewonnen nan moman afè konsèy prezidansyèl sa a. Men nan kesyon monte kabinè a la, l pa sanble sa non. Non, se chak prezidan. Chak prezidan ap genyen kabinè pa l. E kabinè a ap genyen ant 7 ak 11 moun. Nou pa pati pou 7 premye minis tou, non? Se sa, m poze kesyon sa. M te nan kominikasyon ak yon moun ki pwòch CP a. M te di l sa, m di, èske nou pa pral riske jwenn chak 5 mwa sa a, ann di jodi a la a, se Edgar Leblanc ki prezidan. Li ta gen PM ni, Epi kon l tonbe, bon, èske m ka di tonbe? Pandan l bay plas la, li fè ti pas kout lan bay, bon, se te Fritz Alphonse Jean ki t ap vin nan dezyèm pozisyon, men kòm yo di li retire kounye a la, se Smith Augustin Aidé ki li menm sanse la. Ebyen, èske lè Aidé monte, li pral chèche yon lòt premye minis, ki pral gen yon lòt kabinè ministeryèl, èske pral gen lòt chanjman ki pral fèt o nivo dè direksyon jeneral nan yon ansanm bwat leta? Men li di sa a pa ko diskite e sa pa diskite. Kòmsi premye minis ki pral vini an la fò l gon ti jan an tout koulè, yon espès kameleyon kòmsi. Bon, kameleyon paske fòk adapte l a chak prezidan ki vini. Lè w vin nan EDE a menm ki tip de moun? Jovenel, PHTK. Wi, PHTK, EDE, RED, Konpwomi Istorik, wi se moun sa yo. Donk fò ta gen yon premye minis ki adapte avè yo. Wi, lè Leslie Voltaire, Leslie Voltaire, Gérald Gilles, fò yo gon lòt kalite premye minis ki ta ka adapte la Lavalas la. Èske se sa l ta dwe ye, èske se sa l ye? Men sa ki enkyetan, Rives, se ke selon sous ki t ap enfòme m nan, li fè m konnen ke li pi fasil pou ke chak kabinè gen 11 manm nan. 11 manm? Wi. Paske tou senpleman. Kòman chak kabinè gen 11 manm? Chak kabinè, chak. Chak prezidan gen biwo pa l, donk biwo chak prezidan gen 11 manm. Wi. Li ta dwe genyen selon sa ke yo antann yo sou li, pou pi piti 7, pou pi fò 11. Men kòm kounye a la, pral vin gen yon lòt kabinè, nou kapab eseye rele l le cabinet des cabinets. Sa vle di manman kabinè yo. Nou pati pou 11 CC, se sa? Sa vle di pral gen 2 moun nan chak kabinè, chak konseye yo, ki pral fòme kabinè konsèy la an jeneral. M ap mande m ki enpòtans sa genyen si gon kabinè jeneral. Sètadi, m ka konprann, si chak konseye te ka voye 2 moun pou fòme kabinè a, men lè se 2 moun nan kabinè pa w ki prale ankò pou al fòme kabinè konsèy la an jeneral. On lòt konsèy. Bon, la a se yon kesyon ke n ap poze. Men kounye a la, mwen menm m ta ka eseye wè yon fason moun yo te ka soti tèt yo. Èske se paske yo fè yon dispatching reverse, kote ke yo di, bon, nou konnen tèl moun gen tèl konpetans, Fritz Alphonse Jean, m pran yon egzanp konsa, se ekonomi, bon, oke, li, chantye ekonomik yo nan men l. Epi, bon, la nou gen yon kabinè teknik ki ap pèmèt ke nou avanse. Bon, sa se. Bay moun eklere w ap pale la. Se mwen k ap di sa konsa. Régine, malgre l pa gen dwa de vòt, se yon agwonòm, si m pa twonpe m. Donk li nan kesyon. Atoufè sabote anba a deja, kraze brize deja, gon chantye n ka travay la. Omwen, Li kapab gen sa. Ann pran egzanp Doktè Gilles. Bon, nou di, ok, an sante. Donk, m jis di l konsa, m pran l anlè anlè konsa. Pa gon lòt doktè nan ekip la? Èske pa gon lòt? Pou m pa pote, pou m pa pote prejidis. Bon, Leslie Voltaire, nou konn se achitèk. Epi genyen Smith Augustin, se diplomat. Apre sa, ki moun ankò ki rete? Se pastè Frinel. Frinel li menm. Bon, misye te pase nan kesyon eleksyon, kòm manm konsèy. Apre sa, nou pa. Jistis. Jistis. Pè Tilè. Wi, Pè Tilè. Donk, se kòmsi, si se konsa, paske poko gen detay ki bay non sou kijan sa ka rive. Non, jan w di l la, petèt se detay. Sa ta kapab omwen konpreyansib. Men, Si se jan nou tande l la, chak moun ap gen ti kabinè pa yo e pral genyen 2 manm nan chak kabinè sa yo k pral fòme kabinè, ann di konsèy la an jeneral, sa ap fè nou on bon pake moun, se yon santèn moun anviwon k ap genyen pou fòme kabinè manm konsèy prezidansyèl la. Marvens, nou pral genyen 9 konseye, pa vre? 9 konseye. Nou pral genyen, chak moun pral gen kabinè pa yo. Wi. Konbyen machin nan chak kabinè? Bon, ebyen, si chak manm nan kabinè a dwe gen yonn ou de machin, ou ka fè miltiplikasyon an. Ok. E san konte ajan sekirite, PNH la, wi, PNH. Ki pral genyen pou sekirize moun sa yo. Non, plen nèg nan palè a k ap sekirize palè a la. Yo deja tou gen sekirite. Wi, men, ka detache a moun yo tou. Fò yo detache. Wi. Non, men lè w di m sa, Marvens, bagay la vin anpil. Wi, anviwon yon santèn moun o total. Wi. Sa vle di si o minimòm ta gen 2 veyikil pa pèsòn, sa pral vin fè 200 veyikil. E se parèy tou pou polisye, pa egzanp, si y ap eseye sekirize ou ankò VIP yo. Paske nou menm, nan kilti nou, nou renmen gen VIP, sekirite nou nan do nou kòm VIP. Chèf se chèf. E nou renmen tou woule machin. Gen kèk jou sirèn nan fon ti jan, sirèn nou ti jan kanpe nan lari a, m pa konn si w remake sa. Sa fè kèk jou nou pa menm remake yo. Sirèn nan prale kòmanse. Men lòt dosye a Rivers ki konsène kabinè a. Men ou poko pale m afè kòb la non. Se kòb la, e la m ap rive avè w Rivers. Ou pa bezwen, m ap fè bab ou pa pase men, pa pase men. Fèt atansyon. Ebyen, se o total, li kapab rive nan 13,5 milyon de goud pa mwa. Chak mwa. Pou ansanm kabinè yo. Pou kabinè yo. Lè m di ansanm, sètadi, moun ki t ap enfòme m nan fè konnen ke chak kabinè, chak konseye yo ap genyen 1,5 milyon de goud ki alwe a yo menm. E lè m kole yo ansanm, lè m pran 9 lan, men sof ke pou kabinè de kabinè a, m pa gen enfòmasyon sou sa. Sa vle di se chak konseye yo ki gen kabinè yo k ap gen 1,5 milyon an, k ap lè nou kole yo ansanm 9 fwa 1,5 lan li bay 13,5. Ebyen, lè w rive kounye a la pou lòt kabinè ki se kabinè de kabinè a, m pa gen detay sou sa. Sètadi, anviwon 13,5 milyon goud ap genyen pou sèlman jere kesyon kabinè manm konsèy prezidansyèl la. Donk sa se afè lajan. Donk èske pral gen yon chanjman? Ann di enfòmasyon sa yo, yo genyen anviwon 24 è depi yo te livre nou yo. Èske yo pral modifye? Èske sa si l fè pale nan laprès? Men lè l fin pale nan laprès la, ou kwè pa ta mande refleksyon? Paske sanble konsèy la plis pase tan nan reflechi, nan fè reyinyon, ki fè ke yo poko janm ka kòmanse travay finalman. Epi tou, yonn nan bagay Rivers, se ke jiskaprezan la, konsèy la pa gen pèsòn moun ki konnen kiyès ofisyèlman ki pou pale nan non konsèy la. Donk, nou pa konn kiyès ki pòtpawòl konsèy la. Nou pa konn kiyès, ann di pa egzanp, gen dè enfòmasyon pou nou jwenn, se pafwa yon konseye ka chwazi pale avè nou, pa site m, wi, nou respekte konfidansyalite a. Konsa tou, se yon moun ki pwòch, ki pwòch dosye yo, tankou moun ki voye moun yo. Paske, fòk nou di sa tou, se pa sèlman konseye yo non ki ap reflechi, k ap reyini. Menm moun ki voye yo nan konsèy la, anpil fwa yo pran pa, yo patisipe nan ti diskisyon k ap fèt yo tou. Dèfwa se moun sa yo ki konn lage yon ti pawòl, men dèfwa ou vin dan lenkapasite pou di ofisyèlman men kisa yo di. Alò desizyon k ap pran yo, nou pa ko konnen tankou prezidans a, bon, kòm yo te di yon prezidans 7 tèt kounye a la, kisa èske se 5 zòrèy, m pa konnen, ki vin mete chak moun ap pran 2 zan, 2 zan. Padon, 5 mwa pandan 2 zan, 5 mwa, 5 mwa pandan 2 zan. Ebyen, pandan 5 mwa sa a moun yo ap vini a. Moun k ap pran dènye ti ma a l ap gen 6 mwa. Wi, l ap gen 6 mwa, wi. Dènye ti ma a, se li menm sèl lan k ap pran ti jan pou pout tan. Sanble se menm moun 21 desanm yo, menm SDP yo. 21 desanm. E èske tou se pa moun sa yo k pral genyen tou pou òganize eleksyon? Byen si. Bon, si se yo k la an dènye. Si yo k an dènye. Men èske nan koze sa, se te yon koze kòmsi entèl se prezidan vre? Se yon bagay kolejyal tout mennen ansanm. Se sa li, lespri se sa. E sa pou l ta ye, men ta sanble nèg yo se prezidan yo. Dan la reyalite se Prezidan. Se prezidan. E èske pa gon kesyon ego k ap jere? Donk se prezidan ki pral degaje, li pral fè konsèy elektoral li la, pou l fè eleksyon. Kounye a la. Epi l pral nan eleksyon ankò. Mwen menm sa m pa ka konprann River, si nou di nou pral pran desizyon yo an konsèy, kit se yonn ou lòt ki prezidan, lè n ap deside fò n chita pou n vote. Poukisa n bezwen gen yon moun ki devan ki di ke fòk se mwen ki prezidan? Ebyen bon. Paske, tande, mwen ka gen, ann di si se mwen menm ki gen 5 premye mwa nan men m, ok, m ap dirije, gen de desizyon m ka vle pran, m pa ka pran l paske li pa jwenn vòt ase pou l pase. Donk, sa pa sinifye anyen. Se kòmsi m pa vin gen yon pouvwa anplis vre. Bon, sa se refleksyon pa m. Refleksyon pa w, men si w te nan BMI an, ou t ap wè w gen pouvwa pi gwo chèf la. Wi, wi, m panse sa, paske kanmenm, anpil fwa, pouvwa a monte nan tèt nou. Wi, li monte nan tèt ou. Men pou n tounen sou kesyon sa a, de gwo enfòmasyon ki kenbe nou la a, se kantite moun ki ta dwe. Paske rezon an, piske poko genyen ofisyèlman yon monitè ki di ok men sa ki pran, men sa ki pran, la a nou ap di ke se sa sous ki pwòch pouvwa a, pwòch CPT a di nou. Men kounye a la, èske pa rapò ak ti pale ki gentan ap fèt nan anviwon 24 è bagay sa a soti la a, e pa pral gen repanse sou li, e menm kesyon premye minis lan, ebyen Rivers, moun ki t ap defile yo, se te pou la galeri. Kòmsi sa gentan fini. Pwosesis lan potko kòmanse. Li poko kòmanse? Non. Tout nèg ki t ap pran moto al enskri yo bay sa. Non, li poko kòmanse non. Non, an pandan w di sa vre, m tande gen youn nan mesye bagay katye avni yo, 4 pa SDP yo. M se youn nan moun sa yo ki di yo gen konseye yo la ki te di yo si yo konte. Jodi a, pandan wikenn nan lè y ap kòmanse avèk enskripsyon an. Wi, wi. E mwen kontakte youn nan pati ki ta dwe voye kandida l, li di wi, y ap prepare pyès yo la. E pati sa a, li gen manm li nan konsèy la. Ok, wi. Wè, li gen manm li, e li fè konnen ke chèf pati a di l ap voye moun. Donk, sètadi pwosesis lan pa t ko janm kòmanse. Ok. Donk, se jis pou nou wè, nou nan yon flou total. E moun ki t al nan depoze dosye yo, fò y al redepoze? Bon, ki kote yo depoze? Sa wè, kiyès yo bay dosye a? Paske, selon yon sous ki pwòch konsèy la, li fè konnen, menm yon sekretarya ki te dwe monte pou resevwa dosye yo, li poko egziste. Se nan wikenn nan la, bon, kòm nou deja vandredi, se nan wikenn nan, y ap panse sou li pou yo wè apati de semèn pwochèn la, pou yo wè kòman yo pral fè pou yo etidye dosye yo. Donk, men, prezidan k pral premye prezidan an, donk 5 mwa pa l la poko kòmanse, konbyen l ap gen? 5 mwa? 5 mwa e kèk jou pa l la poko kòmanse. 5 mwa a gentan kòmanse, gen konsèy dè minis ki fèt, Edgar Leblanc gentan prezide. Li siyen papye, gen papye ki pot siyati l deja? Se sa ki pwoblèm nan. Enben, l poko prezidan. Tout dokiman, tout sa k ap di yo la, nou aprann ke, paske lè mwen aprann genyen aktyèl minis Ricardin Saint Jean ki nan komès, se li menm ki ap jwe wòl minis enteryè. Egzakteman. Mwen te mande pou ke yo fè nou jwenn monitè ki soti an. Ok, si konsèy dè minis fin fèt, donk yo pran yon desizyon, fòk li ofisyalize. Chak 5 mwa tou monitè pral soti non prezidan non non non. Èske se sa l pral ye? Bon la, nou vrèman nou vire tounen. Ebyen, jiskaprezan, okenn dokiman ofisyèl poko vin jwenn nou. Nou pa di l pa soti non. Nou poko jwenn li. Men enfòmasyon yo ban nou, efektivman sa fèt. Tèlman Edgar Leblanc ki se aktyèl prezidan konsèy la oubyen kowòdinatè, yo pa vle, gen anpil nan yo ki pa renmen mo. Pa dakò prezidan. Wi, yo pa renmen mo kowòdinatè a. Non, prezidan pi bèl. Prezidan, wi, li sanble gen plis pouvwa ke kowòdinatè. Ebyen, yo gentan pran ti dispozisyon la pou sipòte moun Okap yo, ki te viktim dènyèman nan entanperi. Epi, yo pran lòt ti, lòt desizyon ki konsène Kou dè kont, CNMP. Donk, yo, sètadi, nou pa ka di pouvwa a pa ko kòmanse. Sètadi, pou le moman, si ou gentan prezide premye konsèy minis ou, sa vle di, pouvwa ou gentan, se kont a rebou la. Donk, chak jou ki pase, se yon jou ke w ap elwanye w de pouvwa. Bon, m pa konn si mesye wè l konsa. Marvens, èske gwo mo fransè yo konn ap di, dèfwa lontan m konn tande y ap pale de l'armée est budgétivore. Yo ka di sa tou pou konsèy la? Bon, nou ka menm di l est hyper oubyen super budgétivore. Deja, River, si w genyen kabinè sa a ki pral absòbe yon pakèt lajan. 13 milyon de goud. Ou poko genyen, ou poko gen yon nouvo gouvèneman. Pandan ou poko gen yon nouvo gouvèneman, ou pral vin gen premye minis, ou pral vin gen minis yo, ki pral genyen tout sa yo, donk m panse la a, ap gen lajan k ap depanse, paske menm pral gen, e nou pa konn kòman sa pral ye, men si y ap fòme yon komisyon pou al gade kesyon konstitisyon an, pral gen, nou sonje prezidan Jovenel te mete yon komisyon, te gen yon pakèt moun ki t ap travay sou sa. te genyen lajan ki te debloke pou sa, e nou raple n te menm gen tantativ pou kesyon eleksyon ta pral, bon, te fèt, te gen basket fund, te gen yon pakèt lajan ki te deja met ladan. Donk, pral bezwen moun, pral genyen moun, e san konte kounye a la, konsèy elektoral ki pral genyen pou l, pou yo mete l sou pye. Donk, se tout bagay sa yo ki fè ke deja, men ki lide ke n genyen, bon, se vre gen moun ki pral di, bon, Leta, li dwe ka jere tèt li, nou se yon gwo Leta, men kounye a la, èske Leta sa n genyen la, se pa yon Leta chèch ko, ki pa gen vyann sou po l, ki pa vrèman ka fè gran choz, paske pa bliye, aktivite kriminèl gang yo fè pò yo pa fonksyone. Pò yo pa fonksyone. Ayewopò pa fonksyone. Nan, sou fwontyè a, e prezidan Se gagòt nèt. Vwala. Fwontyè a se gagòt. Se yon pas, se baryè lib. Donk, ou vin wè, bon, baryè lib la, yon sèl bagay li fè kòm, bon, yon moun ta kab di ki bon, gen de pwodui ki te ka petèt manke moun yo a fè kontrebann, yo vin avè yo, men sa pa fè anyen pou Leta. Okontrè, se Leta a pèdi. Men gen de pwodui ki pa ta sipoze rantre k ap antre. Egzakteman, ki ap antre. Donk, tou sa yo, se pwoblèm kontwòl. Jodi a la, nou poko tande anyen ke konsèy la di de fason inanim, yo met vwa yo ansanm pou yo di, ok, apati de tèl dat, men sa n ap fè, men pi gwo chantye, paske ann di pa egzanp Larivès, e m ap fè yon ti ekstrapole, Gouvènman ameriken deja ap konstwi baz militè pou resevwa fòs la. Nou pa tande gouvènman an, ann di CPT a pale sou sa. Èske yo di, se vre nou konnen yo di, yo ekri William Ruto pou mande pou deplwaye rapid, men ki enfòmasyon gouvènman sa ki la bay pou di, oke, jodi a la, kòm nou konnen moun ki te la avan nou yo, ki t ap dirije, yo te fè yon demann, e pou nou te, pou yo te aksepte n fòme konsèy sa a la, fòk nou te aksepte siyen papye ki di fòk fòs lan vini, e nou sonje caricom, li te enpoze yo, yo siyen l. Enben, si w siyen l, kounye a la. Depi w aksepte pou w te rantre nan CPA, fò w te di fòk fòs la vini. Yo te fè w siyen l. Kounye a la, si deja genyen preparatif k ap fèt depi kèk jou la, se chak jou genyen omwen 2 vòl avyon militè ameriken k ap rantre nan peyi a. Donk, moun ap poze kesyon. Jounalis ap di sa yo konnen, sa petèt yo wè, men kisa ki di ofisyèlman? Ofisyèlman, nou pa konnen. Gen yon gwo defisit nan sa ki gen rapò ak kominikasyon. Se pa jodi a l kòmanse. Se pa moun ki la yo ki gen pwoblèm nan sèlman. Men depi sou prezidan Jovenel Moïse, nou sonje te gen, bon, nou pran sa ki pi prè a, te gen yon pwoblèm kominikasyon e misye te tèlman pa t vle pale, gen yon moman, li vin ap pale, li pale twòp, nou pa t anvi tande l. Mèsi, Marvens. Mèsi, Rivias. Bon bank ki montre respè.